Kòman nou ye, kòman nou ye? Depi maten, mwen oblije vin nan beach la la. Depi maten mwen oblije vin nan beach la la, m vin fon relax. Si tèlman fè cho jodi a. Nou kapab wè pifò moun nan dlo a la se tranpe y ap tranpe la. Nou wè pifò moun nan dlo a la se tranpe ki ap tranpe. Sètadi ke si tèlman ke li vrèman te fè cho jodi a. Jodi a te vrèman fè cho menn. Nou kapab wè pifò moun la se tranpe y ap tranpe nan dlo a la. Y ap pran ti tan. M swete se Jakmèl ke m te ye konsa, se Jakmèl, se jele ke m te ye. M ta fè yon relax. A m chonje lakay mwen, se konsa m panse pou m ta ye lakay mwen. M ta fè yon relax nan lanmè Tigwav ou nan Mori lakay mwen. Sa fè m ta toujou renmen pou tout Ayisyen met tèt yo ansanm pou yo ka wè kòman ke yo kapab sove peyi sa, sove jenès la, sove lakay, fè touris antre, fè gen aktivite, paske nou vin rive yon moman kounya la, se tèlman politik sa moute wo. Politik la tankou yon lèt ke yo met nan yon chodyè, yo met nan dife, sètadi ke se bouyi ke l ap bouyi, ke l ap moute. Sètadi ke pa vrèman kòmsi gen vi, gen anyen serye menn. Sètadi ke tout moun ta renmen relax lakay yo, tout moun ta renmen fè yon ti tan lakay yo. Men bagay la pa fasil. Nou tout deyò, pa vrèman gen aktivite. Depi maten m leve la, vrèman fè cho, m te oblije vin bò lanmè a, m fè yon relax. E pa tout tan vrèman kò w ka vrèman mouye avèk dlo a. Gen de lè ke ou vle fè yon ti mache, ou vle fè yon ti relax, sètadi ke mwen renmen pran sant lanmè a. Sètadi ke gon sant ki monte, tankou se yon sant espesyal, tankou yon sant sèl. Tankou lè sant sa monte, ou vrèman enjoy, ou vrèman relax, men. Monchè, l ankò mye sou lè yon moun petèt ret bò lanmè, ret nan pati east side la, paske sètadi ke m just annik fè yon ti kondi pa lontan, m vin nan lanmè a. M just fè yon relax, m gade moun, m relax, man. M sonje lakay. M sonje lakay, man. So, m swete ke nou pran konsyans, m swete ke nou met tèt nou ansanm pou nou delibere peyi a, mezanmi. Gen anpil ti jèn nan peyi sa, gen anpil bagay ke yo ta vle fè, ke yo pa kapab, yo pa gen chans. Ke tout Ayisyen met tèt yo ansanm pou bay peyi sa yon chans pou nou delibere peyi a. Delibere ti jèn yo, ba yon chans. Kreye travay pou yo. Kreye travay pou yo, kreye aktivite pou yo, mezanmi. Paske imaj la vrèman lèd. Lè w ap gade imaj Sendomeng, moun k ap goumen Sendomeng. Epi yon pakèt Ayisyen k ap fè bann vye imaj ki negatif, k ap pran imaj la ap pouse moun yo tankou chen. Jan ki ap trete moun yo Sendomeng, sa pa fè plezi paske lè w nèg ou gen fanmi. Ou gen fanmi, ou pa ta renmen wè kòmsi pou fanmi w ap viv konsa nan sitiyasyon sa. So, sètadi ke m swete tout Ayisyen ki Sendomeng yo, ki deyò yo, pran kouraj. Pou nou pran kouraj, m pa kwè se nou ki te vle pou n ale la. Men se sitiyasyon peyi a ki mennen nou la, se pwoblèm peyi a ki mennen nou kote nou ye a, ke m swete tout moun fon sèl pou nou met tèt nou ansanm pou nou kapab vrèman gad kòman ke na sove peyi sa, mezanmi. Bagay yo vrèman di, bagay yo vrèman dwòl. Sispann pran imaj ki negatif pou n ap mete sou entènèt, pou n ap montre jan ke y ap maltrete Ayisyen, bagay sa yo pa bon, mezanmi. Paske menm ou menm ki pran imaj la, fòk ou panse ke ou te ka nan imaj la tou. Paske chak moun ou wè ki pran desizyon ki kite peyi l san papye, k al yon lòt kote, se paske li vle, li santi li wè ke kite peyi a se sa k ap bon pou li, li fè l. Men pran konsyans mezanmi, sispann mete vye imaj sou entènèt la, sispann pran imaj moun yo pou jwèt pou n ap mete sou entènèt la, pou n ap fè aktivite ke n ap fè yo, li pa bon. Paske fò nou met tèt nou ansanm, ba moun yo chans pou yo viv. Sispann mete vye imaj sou entènèt la. Sa se mesaj pa m jodi a. So kouraj a tout frè m ak tout sè m ki deyò k ap chèche lavi. Kouraj! M ale, m pa rete. Babay.